Gouvènman repiblik la fè tout sitwayen konnen gen anpil chans pou siklòn Irma ki ap ranfòse tanzantan frape peyi Dayiti apati jedi k ap vini la. Nan sans sa, gouvènman an pran tout dispozisyon pou l kapab entèvni nan tout zòn kote popilasyon an ap bezwen bon jan sipò ak èd otorite yo. Gouvènman an tou pwofite mande moun ki abite bò rivyè, bò ravin pou yo deplase nan moman gwo lapli ap tonbe e gwo van ap soufle. Si ou pa fè kay ou abite a konfyans, ale nan abri pwovizwa ki pi pre zòn ou an. Pa janbe rivyè ak ravin pandan y ap desann, ni pa al peche ni pran lanmè pandan tout pasaj siklòn Irma a. Swiv tout konsèy meteo, epi koute sa radyo ap di. Mare bèt yo lwen larivyè ak ravin. Mete tout papye enpòtan tankou batistè, papye tè elatriye kote nou konnen dlo p ap ka rive. Pa rete pre fenèt ak pòt an vit. Plis itilize flach pou nou klere pase balèn ak lanp. Gouvènman repiblik la kanpe ak popilasyon an e li bay garanti l ap fè tout sa l konnen pou akonpanye chak fanmi ki ta va nan difikilte nan moman pasaj siklòn nan. Se te yon mesaj ministè kominikasyon.